Hey, salut, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa mentnan. Abòne avèk chanèl la silvouplè e pa ezite like, kòmante, di m sa w panse e pa ezite envite yon fanmi, zanmi, kòmsa yo menm osi yo kapab vini fè pati de team sa. Jan nou kapab wè, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a li vrèman diferan ke tout videyo. Jan nou wè, nou wè vizaj mwen vrèman gra. Ok? Nou konnen, nou menm medam yo, avan ke n al dòmi, gen mesye osi ki konn fè sa osi. Avan ke n al dòmi, nou toujou gen yon bagay pou nou pase, swa krèm ou sinon yon lwil, ok? Kòm nou wè vizaj mwen gentan gra, sa vle di li gentan gen yon lwil ladan deja, ok? La m ap prepare pou m ale dòmi, ok? Donk, ann swiv tout teknik ke ou kapab fè sou vizaj ou, epi kòmsa pou ou kapab rete jèn e k ap fè vizaj ou vrèman rete, sitou lè w fatige. Ou kapab fè tout teknik sa yo m ap vin montre nou la. Ok, ou kapab kòmanse avèk anba kou w. Lè w fin mete yon krèm, yon lwil, sa w genyen an, ou moun ki pa gen anyen ditou pou pase, mete lwil doliv. Lè w fin mete sa, ou kapab fè masaj anba kou w. Lè w fè masaj anba kou w monte kòmsa, paske yo konnen, gon moman ou rive ou kòmanse rantre nan laj kòmsa, lè w kòmanse rantre nan laj, ou konn wè anba kou w, ou konn gen yon grès la ki konn tonbe granmoun yo. Donk vwala, ok? Donk se pa genyen ke ou p ap genyen l ditou, men kòmsi l ap ralanti l. M kapab garanti nou ke li vrèman mache. Teknik sa yo vrèman mache, ok? Donk se tout fason ke ou kapab fè masaj sou vizaj ou avan ke ou al dòmi. Epi aprè, n ap vin pran kote jou nou, ok? Tout anba zye nou, tout bò bouch ou, e ou konn gen trè, gen moun ki konn genyen trè, se yon teknik depi ke ou fè l, se tou senpleman fò ou fè l ale toutan, toutan, toutan. Depi ke ou fè l, ou wè ou konn ou gen de trè la bò bouch ou, ou kapab fè teknik sa ki kapab ede w a elimine trè sa ke ou genyen bò bouch ou an. Ok? Nou wè, se tou senpleman mase monte. Se yon kesyon de mase monte, mase monte sèlman. Kòmsi pou vizaj ou pa tonbe, epi nou konnen lè w konn fatige, ou konn wè vizaj ou enpe blaze, enben, lè w fè masaj sa nan demen, si Dye vle, m garanti w, w ap leve yon lòt fason, ok? Rete swiv tout teknik m ap montre nou la. Ou menm ki genyen vizaj ou ki fatige, epi nou konnen, depi ke ou kòmanse rantre nan trantèn, se yon lòt bagay, vizaj ou kòmanse ap, ou konprann? Sa depan. Aprè, se pa tout moun. M vin avèk teknik sa pou nou, paske mwen te gen yon pwofesè mwen ki se yon pwofesè chimik, men se yon blanch ke li ye. Kontrèman avèk yon black ki gen yon plis ke senkantèn, ou kapab di, ah, ok, li pa fè laj li, men lè w jwenn yon blanch ki pa fè laj li, plis ke senkantèn, w ap sezi, èske w konprann? Enben, pwofesè sa li menm ki te genyen plis ke senkantèn li, ki pa t fè laj li a, epi lè nou t ap ri sou li, li di se masaj ke li te konnen fè, epi li ba nou. Donk, se sa k fè ke mwen vini avèk teknik sa pou yon moun kòmsi gen vizaj ou wè ki enpe kòmanse, ou konprann? Epi fatig osi, tout sa nou wè n ap fè la, ou kapab fè yo nan fwon ou, mase monte. Anba kou w, mase monte. Nou wè kòman m ap fè avèk fwon m? Se tou senpleman mase monte, mase monte, mase monte lanwi avan ke w al dòmi. Menm lè ou pase yon krèm, menm lè ou pase yon lwil, jan m di nou an, ou kapab fè l, ok? Epi ou kapab fè l osi pou anba zye w. Nou konnen, gen anpil moun ki gen yon pwoblèm anba zye, sa depan. Gen se jenetik, epi gen osi se fatig, ki tèlman fatige, yo pa ase dòmi, yo pa dòmi byen, yo pa fè swen, yo pa fè anyen, vin fè ke anba zye yo vin nwa, ok? Osinon vin gen yon twou. Men kòman ou kapab fè yon masaj ki kapab ede w, ok? Avan ke w al dòmi, w ap pran men w tou senpleman, pa two agresif, vrèman dousman. Se yon teknik ki vrèman mache, men se pa kòmsi w ap fè l yon sèl nwit, aprè se bon ou kite l. Non, fò w fè l toutan. A chak fwa, avan ke w al dòmi, ou pran yon 5 minit pou ou. Fò nou aprann pran tan pou tèt nou, pou nou aprann pran tan pou nou pran swen tèt nou, jere tèt nou, paske nou bezwen l. Pran 5 minit pou ou. Menm lè w gen timoun, mete timoun yo, ba yo manje, benyen yo, mete yo kouche, epi pran 5 minit pou ou mase vizaj ou, ok? Epi anba zye w, pran dwèt ou sèlman, epi tapote, tapote, tapote anba zye w. Si anba zye w te nwa, fatige, epi anba zye a konn tonbe. Fè tout sa yo ke nou wè m ap fè a la, e mase monte, mase monte, toutan, mete l nan woutin ou, tou senpleman. Mete l nan woutin ou epi fè sa lè ke ou fin benyen, avan ke w al dòmi, ou genyen krèm ou pou pase, ou genyen lwil ou pou pase sou vizaj ou, ebyen lè ou fin pase l, fè tout sa ke nou wè m ap fè la yo, m garanti nou n ap wè vizaj nou yon lòt fason, n ap wè n ap fè 10 ans, 10 ans mwen, 10 ans an mwens, ok. Vwala, menm sou zye w kòmsa, ou kapab pase dousman, pa two agresif. Vrèman pase, sa k fè fò w pase yon lwil kòmsa pou men w ka glise, tou senpleman. Glise pase, glise pase. Tire zye w al dèyè, tire zye w byen tire, vin fè ke si w te gen yon kre anba zye w, epi kòmsa l ap ranje kre sa ke ou genyen anba zye w la, ok? Se yon teknik ki kapab ede w. Gen anpil moun ki genyen bagay sa anba zye yo, se paske yo twò fatige, yo pa byen dòmi, yo pa repoze yo. Se sa gen moun ki fè ke anba zye yo nwa. Ok? Donk, fè teknik sa, w ap wè anba zye w p ap tonbe, anba zye w p ap blaze. Ou gen dwa gen yon maryaj, ou gen yon fèt, ou te bezwen sòti, ou te bezwen ale, epi tout teknik sa yo, fè yo, epi w ap wè vizaj ou ap chanje. Se bon, se fini, se videyo sa ke mwen te pote pou nou. M swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l, ok? Teknik sa, m garanti w eseye l. Depi ke ou wè ou gen vizaj ou ki fatige, epi ou bezwen rete jèn osi, mete l nan woutin ou, ok? Mete l nan woutin ou. Paske lè ou se fi, ou kòmanse rantre nan trantèn, nan karantèn, fò w kòmanse pran swen vizaj ou. Pran 5 minit pou ou. W ap bay moun tout tan w, men ou menm ou pa janm pran 5 minit pou ou. Pran 5 minit pou ou. Mase anba zye w, mase vizaj ou, mase anba kou w, epi w ap sezi wè kòman vizaj ou ap rete bèl. M ap di nou abyento pou yon lòt videyo. Bizou. Mwa! La m pote yon bonis tou piti. M p ap rete anpil, m p ap kenbe nou, ok? Sa m vle fè nou konprann, lè ke ou pase yon bagay sou vizaj ou, ou ba l yon kout pous kòmsi pou li kapab fèt byen e rapid. Ok, se kòmsi ou kapab gen, ou gen yon doulè, ou gen yon kote k ap fè w mal nan do, ok, w al wè doktè, doktè ba w yon krèm pou w pase nan do w. Ou wè doktè a toujou di w, ok, pase krèm nan epi mase l. Ou toujou gen yon lòt masaj pou w fè aprè. Enben, se pou w kapab ba li yon kout pous pou l kapab fè travay la byen e rapid. Enben, se parèy. Donk, gen moun ki konn achte krèm byen chè, e san konbyen dola, sa depan, e plis, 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 plis. Ou konprann? Yo gen dwa pran krèm nan, jis pran l, yo pase l sou vizaj yo, yo pa jwenn rezilta. Epi moun nan gen dwa achte yon lòt lwil, yon bagay vrèman, 1 dola konbyen, 2 dola konbyen, vwala, se yon fason pou m di bagay yo, ok? Epi ou pran l, ou pase l, epi ou fè masaj, epi ou sezi wè kòman rezilta ye. Èske w konprann? Enben sa depan kòman ou sèvi avèk li, kòman w jere l, se tou senpleman sa, ok? Se jis pou m kapab montre w yon egzanp. Ou gen yon pantalon, li gen yon tach tonbe sou li. Enben w bezwen retire tach la. Ou pran yon pwodui pou w mete sou tach la pou l retire. Lè w fin mete pwodui a, ou kite l poze, epi aprè, ou toujou fwote l kòmsi pou li kapab retire pwodui a. Ou ba li yon kout pous pou li kapab retire l bokou plis rapid e byen. Enben se parèy. Dakò? Se parèy, lè w mete yon bagay sou vizaj ou, men lè w gen vizaj ou ki fatige, epi w bezwen rete jèn, se tou senpleman ou mete l nan woutin ou, ou ba li yon kout pous kòmsa pou travay la ka fèt byen e rapid. Ok? Donk, lè w fè l kòmsa toutan, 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 epi w ap wè gen yon seri de pli, pli yo, yo p ap parèt rapid. Jan pou yo ta parèt la, yo p ap vini. Y ap vin ralanti pli yo. E sa k fè lè w gen anba zye w, ou fè masaj la monte, w ap wè anba zye w, li p ap tonbe. W ap wè vizaj ou p ap tonbe, li p ap blaze. Dakò? Vwala, se bonis sa m te pote pou nou. Ale, salut!